Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke w ap gade nou la. Donk, rezon ki fè ke nou pase la, e nou vin prezante fanatik yo eskiz nou, dèske nou pa lage feyton yo souvan jan nou ta dwe lage l. Donk, tanpri, n ap mande pou nou kapab toujou sipòte nou, toujou ankouraje nou, toujou like tout videyo nou lage sou chanèl la, toujou kòmante anba videyo yo, toujou bay opinyon pa nou e sou chak videyo ke nou lage. Sèlman feyton, se pa sèlman videyo dans yo tou, men e nan tout videyo, tout sa ke n ap fè, toujou bat pou nou ankouraje nou, toujou ban nou sipò de sa ke n ap fè a, paske vrèman nan sa ke n ap fè a, se pa yon travay ki fasil, se pa yon travay vrèman e nou jwenn ankourajman ladan l, e se tankou se nan lit nou ye ansanm avèk travay la. Tanpri silvouplè, n ap mande nou kapab toujou kontinye swiv nou, toujou kontinye gade videyo. A chak fwa ke nou fin lage yon epizòd, nou wè vrèman nou pran yon semèn, 2 semèn nou pa ka lage, nou pa ka lage yon epizòd. E se pa fòt nou. Nou manke materyèl e anplis tou, moun ke n ap travay ansanm avè yo a, ki nan gwoup nou an, vrèman, e yo pa sèlman gen aktivite sa ke y ap regle, men. Mèsi, mèsi, mèsi pou bon konpreyansyon nou. Mwen swete ke nou tout konprann. Mèsi tout moun. Mèsi tout moun. Mèsi, mèsi, mèsi. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Mèsi tout moun. Bye. Oh, Doro, ou wè la? M pa granmoun, m pa la pou konnen. Ebyen granmoun, ou ale? Ou wè granmoun sa? Fòk, ou wè, fòk m jwenn yon fason avè l kanmenm. Anmède sante. Bezwen rejwenn sa, mesi. Oh, Dodo. Ah, monchè. Sa k la menm? Oh, da pa sou nèg konsa, monchè. Ah, konnen nèg sal, men nèg manje fwa l byen, men met fresh sou, men. Chita non, m bezwen pale avè w, man. Yo, m gon bagay m di w, wi, nèg, chita, nèg. Prese. M pa fè anpil tan, non. Non, monchè. Sa k genyen menm? Yo, ou konnen, lè m gen yon pwoblèm m toujou rele nou, mesi. Wi. Kòmsi lòt jou m t ap pale avè Tofè, man, de yon bagay m vle fè, man. Ou konnen sa k te fin rive m avèk Lovensley a? M te vle. Sa k te pase ak li a? M te vle fè yon bagay, men misye t ap ban m yon konsèy, men m te vle chanje de ide, man. M pa konn ou kijan w te ka ede m nan sa tou. Ki ide w gen la menm, patwon? Ide m gen an, nèg, se ba Lovensley ou menm ou te, menm pou ka jwenn kote a. Eyy! M pa ladann non patwon. M pa ladann. M se pa bon zanmi nèg la, pa vre? Men monchè, m panse ou te ka ede m nan ka sa. Yo men, m se bon zanmi nèg la. Ka m te prese, m ale tande men. M ale, m te prese. Ay sa menm, m se bon zanmi nèg la li menm. Bon, m konn sa, nèg. Ah, monchè, m panse ou ta ede m wi, nèg. Ah, monchè, yon move fawè wi, nèg. E sa m konnen w pa t ap kite m konsa, nèg. Men fò w konnen ke men, mezanmi m di men m pa ka, paske men, sa w ka fè, w ka fè l pou mwen tou men. Wi monchè, men lè w konnen lè m ap kalkile sa Love te di m nan nèg sa fè m mal anpil wi nèg. Ah, la di frè men, wè baz mwen men. Ka vin pale sa w ap tou ale jwenn paske m wè w. M ap tou ale paske m bezwen sa ijan wi nèg. Men, men, dat ye men. Ann ale monchè nèg. N ap fè wout la. Ann fè wout la non. Men moun nan ap mennen m nan bon moun ye wi nèg. Bon moun nan men. San jwèt wi nèg paske m bezwen bay la ijan. Monchè, frèt, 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 menm, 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 menm. Bon bagay men, bon bagay. Mezanmi, nou pral kraze dans sa wi. Talè, enstriksyon an. Lè nou rive di mesye Paul voye nou, m ap pase anba m ay peye pou nou, tande. Bon papa, yo konn nou, yo konn nou nan dans la? Enben se mwen menm ki pou ale pou m ay peye pou m ay wè de ki dans n ap danse andidan vye bagay sa m pa menm konnen. Alò kòm se konpè Do, m asepte nou ale. On sèl bagay, Jennifer, pitit mwen yo nan men nou. Pa gen pwoblèm. Ok pitan mwen. M ap tann nou. Ok papa. Ok pitan. Atche, eskize. Ok pitan. Pinga nou rete non. Nou gentan ap jwe depi nan wout. Tann mwen, e ou menm kote w prale? M al nan fè ti vit ale. Li lan afè moun tou. Kòman nan afè moun, e pa moun li ye? Non, mwen m pa konnen li afè moun, m pa konn sa l ap fè la. Li pa ka al ansanm avè nou. Non, papa l te di ale. Ak manman li konn mache, ak manman li. Wi, se prensès li ye, li pa ka al nan mitan nou, nou pa prensès. Ban m di w yon bagay, m ap pral nan yon dans dayè, e pa ou k ap mennen m, oke? M gen pye m. Ou gen pye w, e pa ou k ap mennen kiyès k ap mennen w? Antouka, twòp diskisyon, e repetisyon an gentan kòmanse la. Li gentan kòmanse, ou menm pou li w ap pran la. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou tande m pa yon zo, man. Mwen m panse ou te gen kòb sou ou t ap prete m, nèg. Ou pa gen kòb nan pòch ou, man. Nou swaf wi, man. Mon nèg, m pa yon goud non, nèg. Bon, yon goud nan pòch ou, ka wè kay nèg la, man. Ah, monchè, nèg, mwen m konnen ou gen nan pòch ou t ap prete m. Bon, m di w m bezwen, nèg. Non, man, ba m sou ale, man. Nèg pa travay, monchè. Ah, non, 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 man. Ba ou pa konsa, man. Tchou. Yo, man, moute, tande, man. Misye, man, ap fè machin, machin tou sal, gade, man, man. Ah, monchè, nèg, ann ale, nèg. Yo, man, ba sa, pa avèk nèg, man. Pa sa, man. Bon, si te mwen, m t ap mennen w tou, nèg. Kounye a, m pa wè ki bò nou pral dòmi mwen menm. Nou kab nan chanm, m kay ka baz la. Ou ka al nan baz? Wi. Sa te dja voye w, l pa voye w goud. Li pa konn sa w manje, sa w bwè. E sèl mwen menm, nou tout sou do m. Sou do tonton. Nou tout sou do m. Nou sou tonton, e pa sou do tonton. W ap replike avè m? Replike. Ou mèt moute lakay ou, ou pa gad ki bò ou ka jwenn yon ti sak pou rete la, bon. Si pita, yo vin frape, yo vin mete yo, m pa konn sa m ap fè. M poko prale lakay la, m ale pase ka mesye yo anvan. M di w moute, ki mesye? Tout. M poko ap moute vre non tonton. Kijan w poko ap moute a? Ki bò, ki, sa p ap moute? Paske m poko vle al lakay la. Al fè travay lakay la kote fè vi pou l ka jis fè manje a ba bò bafle. M pa t vin fè sa isi a tonton. W pa vin fè sa isi a? Non. Jis m vin dòmi avè nou. M ap fout ou deyò wi. Bon, lakay mwen pa gen de granmoun. E mwen t granmoun kay lan. Kijan w ap pale avè m la tonton? Fout bon. Ou te di sa pou te fè m pral ba li. Ou mèt vin pran pakèt mwen lakay la tande. E pa m achte piran mi kake. Mwen ede twòp. Papa, anfòm. Ti gason, sa k ap fèt menm? Anfòm. Se sa gade al jwenn li. Sa n ap chèche ti mesye, sa n ap chèche? Papa, li te, n ap dèyè yon bon moun la. Li mete m nan fouye. Nan fouye. Yo fè n moute, papa. Yo fè n desann. Se pou n ap pase yon dive, se fò nou rive kot papa, men. Kisa nou bezwen menm? Kisa? Papa, nou gen pwoblèm, anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Nou ap dèyè yon moun depi maten, nou pa janm ka jwenn li. M sispèk nou gen pwoblèm. Si nou fè tout pakou sa yo, nou tounen. Gen pwoblèm, papa, gen pwoblèm. Esplike m, esplike m, sa nou bezwen. Papa, gen dèyè yon bon papa bò isit la, yo rele misye konsa. Pa sonje, yo di misye bon anpil, men m pa ka fè sonje, m pa ka fè sonje kote egzakteman li ye. De ki papa w ap pale? Paske gen plizyè papa. Misye rele Bòkò lanfè. Bòkò lanfè? Wi. Nou bezwen misye. Wi. Yo di misye se yon bòkò li ye. Nou bezwen wè misye. Misye di misye bon anpil. Nou wè nou timoun mesye pou travay sa nou bezwen. Nou bezwen sa, nou bezwen papa, fò sa, fò jwenn, fò jwenn jistis sa papa. Nou bezwen. Wi. Nou bezwen solisyon papa. Ann ale. Ok, ann ale men. Gen nan zòn ba ou, Sa fè lontan frè. Sa ki gen la, kòman zanmi w ye? Zanmi, ki zanmi sa? Nèg Andy, Dodo, nèg sa yo. Ha? Pa pale m de Andy tande menm, souple souple. Depi w pale m de Dodo, m pa konprann. Sa k gen ak Andy? Ou gen pwoblèm avè misye? Yo, Andy rayi m depi lè w te wè m te fin di w gen ti dam ki nan repetisyon yo. Depi lè m te di w sa, yo, m al lòt bò avèk misye. Ou te wè, e sou kouzin mwen l t ap pale kounya, lè m te pale, m te rale kouzin mwen an, m te fache. Lè sa, depi lè sa misye rayi mwen. Ah. Misye pa t ka rayi w non, men si w on ti jan bay pou kouzin ou, pa di twò di ansanm avèk kouzin ou non. Bon, ou pa p rete avè l monchè. Non, m p ap rete avè l, men fò w konnen e mwen menm ki pi gran nan kay la, e sou responsablite m matant mwen kite l. Si matant mwen vini l tande li gentan gen mennaj, matant mwen avè m nou pral fache. E yon timoun li ye. Granmoun nan ale men, yo mache men, mache men. Kote m pral pase a la nèg? Ou la di ou ap vin di kote mache la, pase. Ou ret blank sou mwen nèg, gade m pral sal wi nèg. Pase men, se tout sa. Se tout sa. Se. Bon, veye m pa tonbe wi nèg. Gad m ap sal wi nèg. Monchè nèg si m konnen m pa vin non nèg. Gen twòp pwoblèm, se fout tout sa menm. Yo menm, du kote kote pou pa vini menm la. Mesye, kanpe tann mwen la, fò m al kote papa avan pou m konnen. Yo kote w ap mennen m la, van nou. Bonswa sis, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Byen, kòman bagay yo ye pou ou? Konnen. Pa mal, ou konnen, lè w nan biwo sa travay, travay, chèf sa yo menm, ouff, yo fè tèt ou fè mal, ou pa manje? Non, m pa manje non. Sa k pase? Se m t ap tann pou ou. Ou pa fè manje pou manje? Gen tout bagay la pou fè manje, ou pa fè manje? Non. Papa! Sa k ap fèt, papa? Sa gen, pitit gason? Gen de ti gason ki bezwen travay nan men w la, wi. Yo bezwen travay ijan, ijan. Ijan, ijan, papa. Sa w ka fè pou yo la? Fò nou ta travay pou yo. Paske yo gen pwoblèm. Fè yo antre. Fè yo antre. Ok. Antouka bòs jwe nan lari a. Mache respè wi. Kenbe cho. Pase. Son kote ki pi bay. Epi sa nou gen n ap pale anpil konsa ti mesye. Non, on pwoblèm, ou konnen. Eben nou mèt vini wi. Nou t ale. Mache non nèg, bon mennen m kote a. Ah monchè nèg wa mouye tenis mwen wi nèg. Monchè nèg a monchè. Mache non nèg. Avanse oh. Chita la ou menm. Chita la ou menm. Chita, chita, chita. Papa men mesye yo papa. Men mesye yo papa. Malad nan men yo papa. Palan de sa sis, m konn fò jodi a gen yon repetisyon wi. M kwè m pa prale jodi a paske m pèdi anpil jou. Gen yon pakèt jou m pa ale, fò m ale jodi a. Tout jounen se yon telefòn tchat tchat tchat, ou pa janm al nan repetisyon ou rete la sèl tchat, epi ou pa fè manje pou manje ou vle nan repetisyon, lè ou fin fè manje pou manje, wa vale. Fè manje a pou m ale. Pwoblèm pitit gason, nèg, sa n bezwen bò isi? Papa, mwen la pou ba ou.